Nou konnen apre maryaj Bèbèt, m ap pran san m pou m esplike dosye sa. Nou konnen apre maryaj Bèbèt, nou te anfèmen kay pou yo, meble kay. Bon, m panse nou tout te gentan konn sa k te pase deja nan dosye Bèbèt. Kay nou te anfèmen pou li, te meble l, Wilguens te vann tout bagay nan kay la, kay la te vin blanch. E malgre sa, m pa t lage yo, malgre anpil moun te di m tou kite yo, men m te estime ke petèt, m kwè nan restorasyon, jan m toujou di l. Nou vin marye yo, paske m di tèt mwen, si yo ka plase ansanm, lanmò p ap bezwen konn si w, ann di, jijman dènye p ap bezwen konn si w te egare, oubyen li p ap bezwen konnen si tèl lòt bagay. M di, bon, ann marye yo, sou konsantman yo, oke? Epi nou fè li. M panse nou tout te wè kisa k te pase. Epi apre maryaj, nou anfèmen yon kay pou yo. M panse m te moutre nou tout sa e m gen videyo a la nan telefòn mwen. Nou meble kay la, tout bagay. Men, mezanmi, tande byen. M pa ta ka gen Wilguens la etanke gwo jèn gason pou chak jou pou m ap bay Wilguens kòb pou pran swen Bèbèt. En-en. Mwen di tèt mwen, m pa gen pwoblèm. E jiskaprezan se mwen ki peye kay pou yo. Chak 1 an, m dakò pou m peye kay la pou yo jiskaske Bondye bay fondasyon yon espas kote nou ka ba yo yon chanm, paske se moun mwen te di m pa t ap janm lage. Paske mwen menm, m gon bagay lakay mwen, lè m a yon moun, mwen avè w. M a tout mwen menm, quoi qu'il arrive. Epi mwen te, m di tèt mwen, en-en. Kòm m gen òfelina a, ban m fè l tounen yon sant danplwa. Mwen anplwaye Wilguens. Tande byen wi sa m ap di a la. Tande byen. Mwen anplwaye l pou l vin travay nan òfelina. Paske mwen di, m ap peye kay la, men mwen menm m p ap bay manje chak jou. Mwen fè l travay nan òfelina a. E parapò distans kay la ye, ki se Dèlma, ak komin Dèlma, ak òfelina ki an plèn, kèk fwa li konn pa gen pasaj. Li konn al travay nan òfelina a. Mwen di l tou al travay a Bèbèt, pa kite Bèbèt nan kay Dèlma, tou al travay avè l pou Bèbèt pa nan mache. E plizyè fwa pandan l al travay, li pa ka desann akoz Kafou Douya konn bloke, konn gen gè. Ke yo al viktim, mwen tou di l rete dòmi. Men nan rete dòmi, fè yon semèn ap dòmi, 2 semèn ap dòmi, sa vin rive yo vin gen plizyè mwa ap dòmi nan òfelina a, kisa m fè? Nou konnen òfelina pa fèt pou fi a gason. Tande byen wi! Li pa fèt pou fi a gason, se pou timoun nan lari. M al anlè nan yon espas ki vid anlè, mwen fè yo fè yon ti chanm pou yo. Men a kondisyon, mwen entèdi ke si yo bezwen antre nan koze yo, Wilguens ap desann Dèlma lakay li. Paske kanmenm m pa vle omwen, paske se ti gason sèlman m gen nan espas la, pou petèt al nan fè ti dezòd yo, pou pral bay kòmsi vye dezi avèk lòt timoun yo. Epi mwen entèdi sa, men m tou kite yo nan òfelina, Wilguens ap travay, nou peye l e m panse lè m ap poste videyo sa, m a moutre nou chèk nan fondasyon an ke nou peye Wilguens. Alò, randi resi ke kopi ke nou fè. Chak mwa nou peye l. Mezanmi tande. Ou ap manje, w ap bwè nan òfelina, ou pa depanse kòb. Yo peye w chak mwa. Wilguens twouve ke fò l manyen kòb chak jou. Li pa ka tann li mwa. Misye pete koken. Kounye a m di misye, e bon, avan dosye sa, gon nouvo direktè nan òfelina ki egzije ke yo pa prete nan lakou a, pou plizyè rezon. Wilguens menm mwen fè l al chache yon kay anfèmen. Paske kay kote yo ye lè yo fèk fin marye a, li bout men tout bagay yo toujou nan kay la. M fè l chache yon kay, li jwenn yon kay pou 8000 dola. M kwè nan semèn nan la, nou ta pral deplase tout bagay ki nan kay ki Dèlma a pou yo mete l nan yon kay ki tou pre fondasyon an. Mezanmi tande byen. M pa manman w, m pa papa w. Kounye a m ap fè tout sa yo pou ou. Jèn gason an vle kòmsi pou m te chita, mete chita pou m ap okipe l. Li.